Tout fanmi an te leve kont li paske l te renmen ansanm avèk yon gason nwa, yo te menm rive mete l deyò lakay la. Men aprè dezan yo te vin repanti, yo te regrèt sa yo te fè a. Liliane se non demwazèl sa a ki gen 22 lane li renmen ansanm avèk James. Men James se yon patnè ki pa t leve nan menm relijyon ansanm avè l. E Lili se yon demwazèl ki t ap viv nan yon fanmi ki trè rich. Men fanmi sa a se yon fanmi ki pa t renmen nwa. Men li menm tout sa k te nan tèt li se pou l te renmen ansanm a miche. Yo te menm rive yon jou, yo te fè plan pou yo t al marye. Se konsa li menm li te fè plan pou l te prezante fanmi an miche. Men lè yo rive sou tab la, yo wè miche tout fanmi an te leve kite tab la. Se konsa Lili te chita pou l esplike yo kòman l te renmen miche. E lè l bò kot miche, li te santi l byen. Se konsa yo di manzè konsa, swa w pran fanmi an oubyen ou kite kay la. Se konsa li menm li te pran lanmou, li te chwazi mesye a paske l te renmen James anpil. Se konsa yon jou, yo te marye, yo t ap viv nan kay. Men, vin pase yon dezan konsa pandan fanmi an te resevwa yon gwo nouvèl ki te fè tout zòn nan sezi. Ebyen, yo te vin regrèt anpil pou sa yo te fè l la.